Bon, sa k pase menm? Ah, monchè, 14 la rive, w ap fè? Ah, kòman sa m ap fè a menn? Se 14 li ye, ou konnen m gen fanm menn. Ou gen fanm? Baz, m te mèt te gen 10 000 fanm. M tande chokola, chokola. Ki fanm ou gen? Bay, chokola, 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 chokola. E de menm, e de menm, ou gen kòm fanm papa. Ou konprann? Magali, Margaret. Sa e Natacha, sa e Magdala. Wa dous pou pase Magdala. Ou pa wè ti kanaval sa? Pa de chokola, eh, pa de chokola, eh, pa de chokola. Ah, yo, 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 konpa, konpa, konpa. Ah, monchè, men. Yo, hein? Ah, monchè, ou pa ka pase la konsa la, men sa pou nou. Yo, oh, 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 ah. 14 fevriye a rive, mesye, fò m al achte chokola pou madanm mwen. Wè, mesye. Sa w al achte? Chokola m al achte pou madanm mwen, mesye. Ah, se mesye. Yo, sa k fè la? Nan renmèt ou kle a le 15.